Non men cheri, ou pa ka di, tande cheri. Cheri, m pa gen fout fòde pou lakay mwen. Se lakay la, e pa lakay la fout fòde pou ye. Mesye, ou wè vi sa se yon bagay ou pa ka konprann wi. Ou renmen pou lajan, yo twonpe w pou lanmou. Ou renmen pou lanmou, yo twonpe w pou lajan. Sa misye di la? M pa konprann. Baby. Baby! Alo papi cheri, kòman w ye? M anfòm wi boo, e ou menm? M anfòm baby. Ok wi. Bon cheri. Wi cheri. Pou tann dat nou renmen. Wi nou renmen lontan wi. Ou pa janm vin lakay mwen pou pote yon sachè thank you pou mwen. Oh! Sachè thank. Ou pa konn sa m manje, sa m bwè. Kòman sachè thank you a cheri? Sa vle di chak lè pou m al lakay ou fò m pote yon sachè thank you? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Wi. Oh. Men cheri, se relasyon santimantal m gen ansanm avèk ou, e pa vre? Pa enmède l! Wi. Men m pa gen relasyon alimantè ansanm avèk ou cheri. M pa konprann sa w di an Kal. Men cheri. Ey, gad, kòman nou fè konsa nou menm gason? Sa vle di w ansanm avè m, w ap fè m tout sa w vle, pou pale nèg k ap koze ansanm avè m, m pa vle yo, e avè w m vle ye, epi w pa vle okipe m, ou pa vle pran swen m. Men cheri, ou pa ka di m. Ou pa vle ban m manje pou m manje. Men cheri, ou pa ka di m. John bay anpil gason. Non, men, non, men, non, men cheri, non, pa ka, non, non, men cheri, ou pa ka di, tande cheri, cheri, m pa gen fout fòde pou lakay mwen, se lakay la, e pa lakay la fout fòde pou ye, chak lè m pral lakay ou kounya pou m ap pote sachè thank you, èske m gen fout fòde pou lakay mwen, m pa gen òfelina lakay mwen, m pa gen fout fòde pou. Ou mal pati. A pa fèmen sou, men fèmen nan bèk mwen wi. M di w mal pati. E vòlò e. Ah, pa konsa non. Kounya, Bouki fè filo wi. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil.